Abinader kriye pou rivyè, wach manman. Abinader kriye pou rivyè, wach manman. Ede m chante monchè. E sa, sa se pwa. Wi monchè. Pwa, pwa nèg wi. Kounya la, non sèlman sa, men non sèlman yo jwenn lapli yè, e yo jwenn dlo nan dèyè yo ankò. Dlo, dlo pote pou yo. Ok. Abinader kriye pou rivyè, wach manman. Wach manman, Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Se Ayiti k ap plante diri. Se Ayiti k ap plante diri. Se Ayiti k ap plante diri. Se Ayiti k ap plante mayi. Gade kòman pwa yo ap fleri. Anmwey! Bonjou zanmi m, kòman w ye? Zanmi m bonjou. Nou byen? Alò se travay li ye la wi. E sa se yon pi? Ah ok. Donk ou pa ka fè ti pale ansanm avèk nou silvouplè konsènan travay la? Se pa twò long. Paske aktyèlman la nou wè gen dlo an kantite. Wi gen anpil dlo paske sa fè konbyen mwa edmi la depi pat gen dlo. Kounya la nou gen dlo. Ok. Kounya la travay la, li a gade. Donk ou di nou te fin mouri. Ok, ok. Ok, aktyèlman la nou te kapab di nan kè peyizan yo se yon jwa. Paske depi lòt bò a m sòti, donk m wè tout jaden yo vèt. Ok, vwala. Epi sa nou konstwi la, pou ki rezon? Pou nou kapab konsève yon kantite dlo. Pou lè pa gen dlo. Ah, ok, nou te kapab di se yon sòt de rezèv. E lè pa gen dlo pou ke nou kapab jwenn pou nou sèvi. Wi. Men dlo ki ladan l lan, èske se menm dlo ki sòti nan kanal la oubyen se anba tè l sòti? Sa vle di anba tè l sòti. Lè nou te kòmanse fouye l, pa t gen dlo menm. Ah ok. Tankou diri sa a nou ki la, diri sa a ki la, nan konbyen tan li ye konsa? Nan konbyen tan li ye la kounya? Paske ou di nou li te fin mouri. Wi, li te fin mouri paske 2 mwa. E kòm w ap travay, nou p ap twò kenbe w, men èske ou ka di nou nan konbyen tan nou espere ke nou ka jwenn fwi diri sa a? Nan 4 mwa. Nan 4 mwa ankò? Wi. Ebyen, ankò la. Ok, donk nou vrèman remèsye w pou konpreyansyon e pou sajès ou te anplwaye pou te fè ti pale ansanm avèk nou. E bòn kontinite. Dakò mon frè. Ok. N ale. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou dlo. Ok, alò se konsa bagay la ye mezanmi, se konsa e tansyon an ye, e nan plèn Maribawo an, se konsa n ap selebre, se konsa, ebyen, nou kite jwa ap manifeste nan kè nou, paske, vrèman, si w pa ta fete, se ke w pa ayisyen. Egzakteman. Mezanmi. Oubyen w kont ayisyen. Pou espwa sa ke nou genyen la, pou espwa sa, donk, ki parèt devan zye nou la, pou viktwa sa ke nou menm ayisyen nou pote an, si nou pa ta fete, se ke nou pa gen san Desalin nan nou, nou pa ayisyen. E n ap kontinye chante paske se reyèl, se nòmal. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Abinader kriye pou rivyè. Se Ayiti m wè k ap fè gonbo. Gonbo sa, jan m wè gonbo sa ye la. Gonbo sèch. Li sèch? Ebyen nou wè nou, ann kontinye chante. E gen patat ou wè? Gen patat? Ah, gen patat yo atè. Mwen m poko wè yo non. Ou di m patat, men pakèt fèy m wè la. Pye patat monchè. Men patat la m bezwen wè. Patat la anba bonda tè yo. Kòman anba bonda tè a? Anba tè yo mèt. Se kòman m pa konprann sa. Èske m ka fouye pou jaden pa pran non pa? M pa konnen, ebyen chèche mèt jaden an. Paske moun yo bezwen wè sa k ap fèt la. Abinader kriye pou rivyè. Tout jaden sa yo pral twouve dlo. Abinader kriye pou rivyè. Nou bezwen plis kanal ke sila. Abinader kriye pou rivyè. Se Ayiti m wè k ap fè mayi. E sa se mayi, pa vre? Wi, mayi. Men genlè gen kann ladan l tou. Bon jaden patat anba mayi a tou. Jaden patat. Mezanmi, e nou wè kòman m ap travay pou nou. E m ap mache nan plèn Maribawo a, montre nou kòman jaden yo ye, kòman ke estrikti lan ye. E alò, si nou renmen travay k ap fèt la, kite yon abòne, yon like, yon kòmantè, di n kòman w resevwa travay la. E pataje pou pèmèt plis moun kapab wè l.